Yon atis pa yon jwèt. Nenpòt 5000 dola menm. Wè atis move an? Bèl ti fi devan letènèl. Ou met sou YouTube. Mwen sou YouTube? Badiana is easy. Badiana, bèl fifi. Si yon moun, timoun, nou bay yon moun penyen nwa avèk aranj, li pa renmen l non. Nou bay penyen. Nan li peye l. Ou konnen li pa byen pa bon ditou, n ap peye l. W ap detrese l. W ap fè l detrese li repenyen l ankò. Menm, toujou menm kòb lan. Bon, li. Depans lan se nan li l ap ye. Si w ta fè l fè nan tèt lòt la, wi, m Non, li pa dwe ba li. Si l gentan, li pa fè l pou repenyen, li gentan al lakay li, li ka pa vle penyen l ankò. Non, li gentan ale. Kounye li fini penyen ta, kounye a se pou nan demen maten, li nan tèt li, li di, wè, sa ki nan tèt li la, epi kòmsi li t ap pran kouraj, li t ap fè fò. Ou menm tout moun ap di tèt li lèd, tèt li pa bon. Men li pa bon ditou. Wi, lè m te di l. Lè m te di li 10 è 41. Zanmi gad valè bèl moun. Oh, pa gen yon moun ki lèd menm non. Tout moun yo bèl. Oh my God. Kounya la pitit. Men sanble m pli bèl pase tout. Se mwen menm ki fè yo tout la. Sa rele w balkon. Enteresan cheri, enteresan, enteresan. Paske m gen bèl cheve a. Si moun wè cheve bwa mi, ti kout peny nan. Nou te tou bèl wi. Balkon devan. Ou menm ki penyen l, m pa konn penyen. Se byen sa. M sot retire grèf lan. Si nou pa konn yo penyen tèt ou konsa m konn ou pa konn penyen. Si Jovenel pap mete w dwa penyen. Se mwen wè se yon timoun. Y ap di kominye m pa pral kominye a cheve. Ou menm ki pa konn w ap panse yon bèl fanm li ye. Oh, fè. Retire mekòp la. Bon, m pral retire mekòp la. M pral retire mekòp la. M pral retire l. M pral retire l. Ki videyo li la? Ah wi, m wè l wi. Bon jan m gen fè mekòp m pa. Fò Jovenel panse pou bagay sa, bagay mekòp sa. Fò l panse si pa janm fè mekòp la. Maestro kou. Non. Maestro twòp kou. Depi moun nan ap met mekòp li pa sot ap figi l taks. Ou tande wi Sofia. Ou mouye. Oh, enben m bèl ti fi. Oh, yes. Ou tande timoun? Maesti m bèl ti fi. M pa ka konprann figi l, m fè l peye taks. Ou tande Maes k ap. Afè bagay timoun nan, timoun nan te fè kat elektoral li nwa, lè l pral fè paspò l wè l blan, taks. Nou pa nan bagay sa, taks. Moun ki pa konnen la. Kounye a moun ki pa konnen, pran Sofia pou yon bèl fanm. Retire la sou sa. Antouka, toujou fè mekòp. Kote nou Sofia? Sofia poze l wi. Toujou fè mekòp. Li fèk tèk pwòp timoun. Li fèk tèk, li jwenn jodi an. Se li ki sot bay Sofia kalòt wi nan prank lan, nan prank li t ap fè pou Menou an. Li bay Menou bon kalòt wi. Epi li menm.